Bonjou, bonjou, bonswa YouTube, sa kap fèt, sa kap fèt. Nou konn sa l ye deja, depi n tande vwa sa, pa lòt ke Enpòtan News TV ki antre lakay nou. Jodi a kisa l ye, mwen pote yon bèl videyo pou nou. Kote ke nan moman, nou konnen ke gen yon pwoblèm gaz nan peyi a, aktyalite ap fèt konsènan 2 nèg Jenèf yo ki ta kapab mete peyi a an otaj ki entèdi gaz sikile nan peyi a. E m panse nou tout te konn sa pandan semèn nan konsènan de ensidan sa ki te pase kote ki e nèg yo te deklare gaz pa ka sikile nan peyi a. Mikanò te mande 50 milyon de goud pou gaz te sikile. Men nèg yo te panse se jwèt nèg yo t ap fè, yo te panse se blag ke yo t ap fè. Minis jistis la t ale an pèsòn akonpanye avèk lapolis ale nan Vare a pou yo wè si yo te kapab pran gaz pou yo desann, pou yo sikile anndan tout peyi a, pou yo mete nan tout ponp pou tout bagay repran konvenableman. Men malerezman, nèg G9 yo te kanpe sou desizyon yo, pandan nèg yo anndan, yo aji kout bal sou nèg yo, anpil bal te tire, te menm gen moun ki tonbe daprè sous enfòmasyon ke nou genyen. M panse n ap vin avèk yon videyo konsènan de sa pou nou esplike w si gen moun ki mouri, si gen moun ki grav, si genyen ki lopital tou. Minis jistis lan pa t gen lechwa ke avèk lapolis se te fè yon fason riposte pou yo te lage pye yo pou yo pa t arive viktim nan yon sans. M kwè ke nou te wè tou gen de foto k t ap sikile kote ke minis jistis la machin li te pran bal. Bon, m panse nou menm nou kapab bay pwendvi pa nou e m ap konseye nou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. M panse nou tout se Ayisyen, nou tout konsène de sa k ap pase nan peyi a pou moman. Ok, m pa konnen kòman nou kapab wè sa, chak moun bay pwendvi pa yo, di kisa ke nou panse, èske nan moman G9 ap fè yon bagay ki bon oubyen si l ap fè yon bagay ki mal. Paske nèg yo mande pou Ariel Henry ale, otomatikman ke li ale, yo menm y ap libere peyi a de tout bagay nèt, tout bagay ap reprann plas yo, tout moun kapab al fè tout aktivite, gaz ap fonksyone konvenableman, tout moun ap fonksyone nòmal nòmal. E sof ke se sa ke m te vin di nou. Lòt aktyalite k ap domine moman la, se kote lapolis te fè yon gwo entèvansyon nan sid peyi a, kote ke yo arete 3 Jamayiken ki te ap eseye fè e mayigwana rantre anndan peyi Dayiti. Nèg yo te avèk e yon to de mayigwana ki se 635.5 kilogram de mayigwana, kote ke lapolis te gentan sou kou sa, yo te enfòme lapolis, yo te fè yon bèl kou jounen jodi an, yo te arive sezi tout bagay sa yo nan moman ni mayigwana ni nèg yo nan men lapolis. Nan moman se lapolis ki ap deside kisa ke l ap fè avèk moun sa yo. Bon, jan m konn di l deja ke m p ap kenbe nou twòp nan rezime videyo a e m ap fè tout sa k posib pou mwen rive fè nou wè kòman sa te pase e kisa Babekyou te di tou nan entèvyou a. N a tande plis e m ap konseye nou gade videyo sa de kòmansman jiska lafen. Nou deja konn prensip lan deja, se pataje, like, kite yon kòmantè. Nou konnen se sèl fason ke nou kapab ede chanèl sa vanse pou nou toujou rete konekte, pou nou toujou pote tout news yo ba nou. Byen rapid, n ap rantre nan entèvyou kote Babekyou t ap pale nan radyo a. M ale byen rapid pou m di ke jodi an nou te reyini an konsèy nan Fòs Revolisyonè G9 an Fanmi e Alye, nou pran desizyon ke nou menm nou kanpe fèm sou desizyon nou, fòk Ariel Henry demisyone e jan n te di a n ap reyitere sa n te di deja. Ariel Henry demisyone aswè a, demen maten nou pa bezwen lame. Nou pa bezwen lapolis. Nou pa bezwen fòs revolisyonè. Nou pa bezwen okenn moun. Tout chofè kamyon otomatikman desann nan tèminal lan e ke pou nou sòti. Men dan le ka kontrè, n ap kanpe goumen jiska dènye bout souf nou e nou kanpe dèyè pou di nou fòk Ariel Henry ale. Jodi a, yn fwa ke Ariel Henry demisyone, tout moun ap wè èske se nou menm ki pa gen volonte a oubyen si se Ariel Henry ki mechan, on nèg nou di deja ke non site nan asasina on prezidan de la repiblik, on moun ki gen on minis, e minis sa w ap pale a, e ke ki non l site kòm moun ki te kidnape pastè Ferre, E gen yon òganizasyon dwa moun ki se yon pati politik ki gen yon nèg nan tèt li ki rele Pierre Espérance ki fè vi l ap detwi jenn gason ak jenn fanm nan peyi an jodi an e ke pou pastè a pale e ke pou l di ki kote l te ye, èske efektivman paske nou konnen nou menm nan Jenèv nou konnen espesyalman Ti Junior ke misye te endekse a li pa nan kidnaping e m pran sa sou responsablite m, nou p ap janm nan kidnaping. On fwa ankò nou fèm sou desizyon nou, toutotan Ariel Henry pa demisyone, n ap kontinye goumen jiskaske nou menm nou mennen peyi a alekstrèm e ke pou n jwenn demisyon Ariel Henry. Gon tweet, gon tweet, gon tweet ou fè la, se ou k fè l vre, ou konfime sa w di a? E nou konfime tweet lan, e sa nou di a nou kanpe dèyè l. Di l, di l, di l pou moun ki pa ka, di l pou moun ki pa konn li yo, oubyen ki pap ka, ki pap gen chans wè tweet la. Di yo sa, di l, di l m tande. E nou di bonswa, bonswa pèp ayisyen an. E nou jis raple moun yo ke sonje e ke nan tèminal lan se gaz ki genyen, sonje ke gen tèminal Varreux e nou te toujou di nou menm nou pa gen anyen pou nou pèdi e ke an lè moman an rive n ap fè tout moun ki gen pou pèdi, pèdi. Si tout moun pa vle vin sou tab la pou yo chita pou yo negosye. Chita sou tab la pou negosye vle di kisa? N ap di l, n ap repete l. Nou pa bezwen on goud nan men pèsonn moun. On moun ki konnen on moun nan Jenèf te mande w on kòb, pa ezite denonse moun nan. Di men konbyen kòb li te mande w, men ki moun li te voye mande w kòb la. Nou di Ariel Henry demisyone, vin pran gaz, nou pa bezwen 5 kòb nan men moun. Jimmy, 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 Sa vle di kisa? Ariel Henry demisyone, ak on gouvènman k ap gen pou l pran rèy peyi an. Jimmy. Wi. Tande, Ariel pa prale demen. Li pa prale vandredi, li pa prale samdi, li pa prale dimanch. Tout moun konstate nou gen kontwòl anba a. On pakèt moun ki alye avè w, k ap swiv ou, ki dakò avèk pozisyon ke w genyen an. Gen moun tou ki pa dakò. Men sa w fè, kòman, sa w fè avèk moun sa yo k ap soufri, lopital k ap fèmen, sou konsyans ou, sa w fè de moun sa yo, Jimmy? E m ap sèlman di, rien de grand ne se réalise sans passion. E m vle tout moun ki konnen, k ap tande radyo sa jodi an la, pou yo konprann sa. Wanda pa vin sa l ye jodi a la, paske moun t ap di, e t ap fonksyone avèk sansibilite. Jodi a nou gen yon premye minis ki se yon delenkan, ki se yon bandi. Nou gen 2 moun nan stasyon, nan kafou Ech la la k ap benyen nan san yo. 2 moun ke Chablende a tiye. E nou ba w garanti pa gen yon nèg ki entèlijan, nèg nou ta di nou ta ka rele nèg a zam, ki ta pral pot tèt yo ale bay cha a touye. 2 malere k ap sot chache lavi pandan peyi fèmen, yo pral sot chache lavi, cha a nan ouvè kout bal li touye l. Aprè menm cha sa a touye yon timoun 10 an. Ariel touye Jovenel Moïse. Jiskilè, konbyen moun Ariel ap touye? Jodi a se pa nou menm pou moun ap endekse. Nou konprann sitiyasyon an k ap pase a, nou konprann moun ki solidè avèk nou yo, nou konprann peyi a ap soufri, men jodi a nou menm, nou vle peyi a tou pran reskonsablite l anvè Ariel. Ou menm kòm jounalis la Guerrier, poukisa tout pati politik yo, e fòs lame peyi a, fòs polis peyi a, e doktè yo, avoka, enjenyè, tout kouch vib nan sosyete a, dyaspora yo, poukisa nou pa di Ariel Henry demisyone e nou di l ankò. Si Ariel Henry demisyone, tande yon moun nan jenès te di fòk yo ba yo lajan, lè sa kounye a n a di nèg se yon ekip gang, yon ekip vòlè. Jimmy Cherizier, Ariel Henry demisyone tout dosye a fini. Jimmy mèsi anpil pou ti koze sa, men pòtpawòl Mezon Blanch lan klèman l di ke Etazini ap vin pèmèt ke ap vin sipòte lapolis pou ke gaz kapab soti nan tèminal yo. Ou gon reyaksyon? Blan di lap vini, lap vin met gaz la deyò ansanm a lapolis. E nou pap rantre nan tak o tak avèk okenn deklarasyon k fèt. Nou menm nou klè sou desizyon nou, demisyon Ariel Henry epi tout bagay Henry. Ok ok ou menm ou konn devwa deja ou kapab al nan espas kòmantè a pou kòmante de sa ou panse. Kounya la kisa nap di? Map di eske Babekyou pral kanpe anfas ameriken nou pa konnen. Ok pa gen moun ki konnen. Kounya ou menm ou kapab bay opinyon paw di kisa ke w panse. Eske Ariel Henry dwe ale nan moman nap pale an la osinon eske Babekyou ta sipoze libere peyi a osinon eske lapolis ta dwe anvayi baz li Bon pa gen moun ki konnen. Ou menm ou kapab ale nan espas kòmantè a ou bay opinyon w. Lòt bagay nap di w ankò, sèl fason ke ou konnen ke ou kapab ede chanèl sa vanse se like li, pataje l ki pap deranje w e kap fè nou plezi anpil anpil. E sa nap di ankò san pèdi tan ou konnen ke nou te di w konsa kote ke yon lòt aktyalite nan moman kote ke sou zile Lagonav yo arete 3 Jamayiken ki tap eseye rantre nan peyi a avèk marijuana. lapolis sezi 635,5 kilogram marigwana nan men nèg Jamayiken sa yo. Nan moman pa gen moun ki konnen kòman sa ye ak kòman sa pa ye. Sof ke nouvèl nou genyen ki rive jwenn nou kòm enfo, nèg sa yo, yo nan men lapolis. Tout sa yo se machandiz yo sezi nan men nèg yo. Ki di nèg yo vin peri peyi a jan l te ye a ki pi mal. Nou pa konnen kòman sa ye, nou pa konn ki desizyon lapolis pwal pran anvè nèg sa yo. N ap jis mande mesye fò n fon repanse bagay yo jan y ap dewoule la. Men 3 nèg yo, yo pa ayisyen, yo se jamayiken. Sof ke n ap tann lapolis, n ap tande kisa yo deside fè avè yo e nenpòt sa ki genyen, n ap enfòme nou de tout sa ki ap pase konsènan 2 etranje sa yo ki t ap eseye rantre nan peyi a avèk jan de machandiz sa yo. Bon, jan m konn di l deja, nou p ap kenbe nou twòp e m ale tchaw tchaw, n ap rewè nan yon lòt videyo.